Youn nan nou pa imòtèl. Poukisa? Ou te mèt te chaje kay, lè w mouri se nan simetyè ou pral abite, ni malere, ni gran nèg, ni bòkò, ni pastè. Kèlkeswa sa w te ye a, nou tout pou anba tè, se pouri n pral pouri. Pa gen youn nan nou k vin fè ti sale, tout entèresant sa yo w ap fè a, se ti souf la k kenbe w. Ou te mèt t ap woule machin ki pi chè nan mond lan, ou genlè panse w ap ka fouye l anndan sèkèy la pou w al avè l. Se grav wi. An, ebyen w ap gentan konnen, jan w te vini an, se konsa w pwale, tout zuzu a, se pandan w vivan an. Ou se advantis ou pa manje vyann kochon, se vre, men lè w mouri, kochon an p ap bezwen konn ki relijyon w ye non pou l rache zòrèy ou. Si nou te reflechi, gon pakèt bagay nou pa t ap janm al nan fè foli pou yo non, paske monte avyon pa monte avyon w ap mouri kanmenm. Ou te mèt te milyonè, se lè w an sante w bay kòb enpòtans. Imedyatman w kouche sou kabann lopital, doktè di w pa ret anpil tan pou viv, se lè sa w pral wè kote lajan vin san valè tankou s on pil fatra. Retire vye ògèy lakay nou, vye espri divizyon, paske lavi nou kout. Tout egoyis ou egoyis la, tout dwòl ou dwòl la, se paske w ap respire toujou. Lè w fin mouri epi y ap fouye w nan tè a, ou te dwe ouvè bouch ou pou w di w p ap antere la. Lanmò pa gen klaksòn, li pa gen jou, li pa gen lè, li pa gen dat. Jodi a zanmi w lan ka met on mayo pou l vin nan fèt ou, nan demen l met on chemiz pou l vin nan maryaj ou. Epi lòt semèn la l met vès li nan dray pou l ka vin nan antèman w.